Kèlkeswa kote w ye, rete branche sou Trangle Boys Info TV News. Nou menm, nou pa fè nouvèl, nou bay nouvèl, nouvèl nasyonal e entènasyonal san fòs kote. Kijan nou ye konpatriyòt mwen yo, nou byenveni sou platfòm pa w la. Ou menm ki poko abòne, fè sa pou w pa rate nouvo videyo n ap lage yo. Nou gen Jean Sevè k ap pral detaye tout sa k ap fè aktyalite atravè mond lan. Ban m kite nou tande Jean Sevè sa l ap di yo. Zanmi entènot ki konekte nou gras a Trangle Boy Info TV News, mèsi anpil pou fidelite nou paske nou deja abòne e avèk nou menm k ap ankouraje travay la, nou menm nan peyi Dayiti n ap fè tout sa ki depann de nou pou nou kapab toujou ede w wè klè, ou menm ki nan yon lòt mond, nan yon lòt andwa, ou kapab swiv tout bagay sou peyi Dayiti gras a Trangle Boy Info TV News. Nan sa k ap pase lakay, jodi a nou te vle gade dosye Guy Philippe la ki genyen yon enpòtans kapital paske depi premye janvye Guy Philippe nan kòtèj avèk yon bann nèg BSAP ki gen gwo zam manch long nan men yo, sa nou rele galil oubyen zam otomatik nou pa konn non yo. Gen moun ki di ke Guy Philippe se sovè, gen moun ki di ke Guy Philippe se liberatè. Men jodi a nou menm kòman n ap konprann bagay la, nou t ap di ke se yon leta ki an rebelyon kontre la nasyon, se yon nasyon ki an rebelyon kontre leta. Kòman nou kapab eksplike sa? An 2004, sou kouvèti lame rebèl la ki te gen nan tèt li Guy Phillips, Ravix, Remy Saint, Grenn Sonnen, yo pran lèzam, yo touye polisye, yo atake komisarya. Y ap bat pou Jean Bertrand Aristide pa t fete bisantnè endepandans nasyonal peyi Dayiti. N ap pale de 2004. An 2024, Guy Philippe aprè l sot pran anviwon 6 an prizon nan peyi Lèzetazini kote l plede koupab, li vini e BSAP rejwenn Guy Philippe. Mentnan, zam ki nan men mesye yo, Guy Philippe ki ap fè yon bann vire won andan peyi a, li ale Wanament, li ale Okap, li ale Gonayiv. Bon, dabò, lè Guy Philippe anonse ke li pral kontrekare gang ame k ap tèworize popilasyon an, k ap touye moun, k ap asasinen moun, bon, nou di sa se yon bèl bagay kanmenm. Men, jodi a, èske yo jwenn kouvèti Leta a? Machin sa yo ki nan men mesye yo, ki kote yo jwenn yo? Zam sa yo a, ki kote yo jwenn yo? Èske jodi a, Guy Philippe se li menm ki direktè jeneral lapolis? Èske se Guy Philippe ki minis enteryè? Èske se Guy Philippe ki minis de la jistis? Paske mesye yo nan kòtèj avèk anpil zam fann fwa nan men yo e pa bliye yo genyen de moun ki akonpanye yo e moun sa yo a yo rele tèt yo BSAP, moun sa yo di se BSAP ki akonpanye yo. Lè m ap gade sa, lè m ap swiv sa, m wè ke s on bagay ki reprezante tankou s on gwo danje. Lè menm Leta pa okouran ki kantite zam ki deyò a. Kounye a nou fè on ti bilan, anndan Lapolis Nasyonal Dayiti, gen CIMO, gen IDMO, gen swap, gen swat padon, gen SWATIM, gen BSAP, genyen lame, tout sa yo a se kò ame yo ye. Alòske nou di ke nou ka, alòske gen gang k ap tèworize popilasyon an. Kounye a, si tout kò sa yo se kò legal yo ye, se pa yon nasyon ki divize antre yo, pou ki rezon yo pa atake gang ame yo? Gang ame yo la nan Pòtoprens. Tout gang ame yo, y ap fè videyo, y ap fè videyo.